Bonjou tout moun! Jodi an se yon bèl jou bale. Mwen jis, mwen tèlman renmen lè solèy la ap klere. Vin di bonjou Leko. Leko gon ti mennaj, m pa konnen si w te wè ti mennaj Leko an. Leko gon ti mennaj, ou wè Leko kanpe bò baryè a. L ap tann ti mennaj li an vin wè l. Mennaj li an poko vin wè l jodi an. Di bonjou. Bonjou! Nan videyo sa, mwen pral pale de Afrik. Ou sonje nan lòt videyo mwen te di nou ke mwen fè, kwè se 40 oubyen 47 jou an Afrik. Mwen vwayaje Kenya, Senegal, m ale Botswana, m ale Ghana, m ale nan pakèt peyi. And m ta renmen nan videyo an pou m pale de nan tout peyi sa yo m ale Afrik, ki peyi ke mwen santi moun ayisyen t ap renmen la, and then ki peyi mwen santi ke moun ayisyen pa sipoze al la paske nou p ap kontan. Ok, so premye bagay, fò nou pale de yon bagay. Jan Amerika fè moun ayisyen wè mond lan. Ok? Propaganda. M pa konn ki jan yo di propaganda. Propaganda? Gon moun ki te kite yon comment pou mwen ki fè ou ede m anpil paske ou te di m ke gen de seri de mo an kreyòl, actually an anglè se menm mo an, ou jis on ti jan chanje accent lan, and sa ede m anpil lè m ap pale. So, mèsi, mèsi anpil. So, gen de propaganda yo fè an Amerika ki fè nou pè mond lan. And e pa jis pè mond lan, pè peyi nou. Lè nou tande Ayiti, sa nou tande se pa gen sekirite, bandi. But ok, Pòtoprens pa Ayiti, premye bagay. M konn anpil moun k ap viv Ayiti, moun ki soti Amerika tounen lakay yo, yo pa gen pwoblèm. Mwen pa pale anpil de Ayiti paske pou mwen menm, si m pou m pale de yon bagay in detail, fò m la, fò m wè l pou kont mwen. So, m ap planifye pou m al Ayiti, maybe à bientôt, maybe soon, like avan yè. So, te gen yon ti dam, Widza, si w ap gade videyo sa, mèsi anpil, anpil, anpil. Widza te kite yon comment pou mwen nan comment section lan, paske m t ap pale, non, nan videyo sa, m poko menm t ap pale de pwogram SEA Learning lan. M fè yon videyo, kounye a Widza comment anba videyo an, li di, oh Chelsea, mwen se yon teacher, mwen pral marye soon. Kounye a m di Widza, ok, please email mwen. And rezon mwen di Widza pou email mwen, e paske gon pwogram ki vrèman enpòtan pou mwen, pou mwen pataje Ayiti. But mwen bezwen moun ki nan edikasyon, pou m ka gen koneksyon avèk diferan lekòl. So li email mwen, kounye a avan yè, nou te gon reyinyon, on meeting, prèske 3 èdtan, li konekte mwen avèk on direktè ayisyen, and wow, m tèlman santi se kouwè, like, perfect moun ki pou ede pataje pwogram sa. So, mèsi anpil, Widza. Mèsi, mèsi anpil pou sa. So, anyway, lè nou tande Ayiti, sa nou tande se mizè. But tèlman gen bèl kote Ayiti. M sonje Ayiti. Of course, m pa la lontan, but m pa ka imajine ke tout peyi nou se mizè. Non, sa grav si nou panse sa. Dezyèm bagay lan Amerika fè nou panse tou, se sèl Amerika nan mond lan ki gen sekirite. Lòt peyi, pa egzanp, Azi, Vietnam, Indonesia, Singapore, Malaysia, ou vle di m tout peyi sa yo, ou pa dyaspora si w la? Come on. So, sa vle di, m sonje lè m te di, m te announce lè sa m te sou Instagram, m te di, oh, mwen pral vwayaje, m pral Afrik. M tèlman gen DM, atansyon, oh, sa Leko gen la? Atansyon, wi. Fò be careful, wi. Oh, atansyon, wi. Atansyon, pa gen sekirite. M di, like, ou poko janm al nan peyi an pou kont ou, epi tou w ap di m pou m pa ale paske pa, si w ale deja, ou vin gon pwoblèm. Sa se yon topic ki diferan, but ou poko rive la, and then w ap di m atansyon. E men menm ki sipoze ap di w atansyon Amerika. Paske gon bagay Amerika ke ou, m poko janm tande, se de istwa mwen tande Amerika, like, on timoun antre nan yon lekòl avèk on zam, li tiye tout moun. yon moun antre nan yon shopping mall, w al achte yon bagay, rad pou timoun ou, fò w gentan, w ap mache nan shopping mall lan, ou pè paske ou pa konnen èske gen yon moun k ap antre nan shopping mall lan avèk yon zam. Lòt peyi mwen vwayaje nan mond lan, m poko janm tande istwa sa yo. Jamè. Nou mache djanm, comfortable. 3 zè di maten, m pa janm leve a 3 zè di maten pou m soti nan lari, but si m te vle fè sa, nan plis peyi m vwayaje nan mond lan, mwen ka fè sa. Amerika, m t ap panse menm 3, 4 fwa anvan m te gen lide sa. And then, yon lòt bagay tou, gen de, pa egzanp, gen de peyi, si w nan pwoblèm, ou nan gang, ou w ap fè bagay ki mal, ou ka nan pwoblèm. Pwoblèm mwen genyen avèk Amerika, se ou pa menm bezwen nan bagay sa yo pou pa an sekirite. Ou ka jis yon moun nòmal. Te gen yon istwa, istwa a fè m yon ti jan chagren. Yon ti dam li sou YouTube, li di papa l jis chita nan machin lan, and then yo tire nan machin lan, y ap tire, but yon bal antre nan machin lan, and then kounye a papa pa ka mache. So, lè n ap pale de Ayiti, oh, Ayiti pa gen sekirite, gen gang. Poukisa nou pa pale de gang avèk pwoblèm sekirite Amerika tou? Paske gen pwoblèm sekirite. Anpil, gen pwoblèm sekirite manje, pwoblèm sekirite ou pa ka kite kay ou nenpòt lè w vle, menm si w kite avèk yon bon tan, ou nan yon mall, nan wrong time lan, y ap tire. So, m pa, of course, m pa di sa se tout kote Amerika, ok? Wi, gen opportunity, paske m konnen gen moun k ap vin nan comment section lan pou di sa, wi, ou ka gen yon edikasyon, ou ka aprann anglè, sa se vre, ou ka fè tout sa, men an menm tan tou, gon sakrifis nou fè. And sakrifis la, se mental health nou, sante nou. Like, ou vle di m ke pou m bwè yon kokoye Amerika, fò m achte yon kokoye ki nan yon bwat, epi tou, e senkyèm ingredient lan ki kokoye, wi. Premye ingredient lan se sik, dezyèm ingredient lan se dlo, dlo. Twazyèm ingredient lan se fructose corn syrup. Kot kokoye a? And mwen santi, like, lè yon moun, pa egzanp, ki viv Amerika di, oh, ba li pa gen travay. But pou mwen menm, like, m jis santi m kontan. Like, si m vle yon kokoye, gen sa la, m souke pyebwa, kokoye desann. M bwè kokoye gratis. Season avocado an, zaboka fini, ou konnen mwen renmen zaboka. Mwen, si m vle zaboka, m manje l nan pyebwa. Pou cheve, mwen sèvi avèk lalwa. M fè ji lalwa pou moisturize cheve m. M pa met anpil pwodui ladan, apre sa, m mete yon ti lwil, grapeseed. M fè tout sa lakay mwen. So, ok, anyway. Ann pale de twa peyi Afrik ke mwen panse moun Ayiti ap renmen. Premye peyi an mwen vwayaje, sa se premye peyi mwen vwayaje lè m al Afrik. Senegal! Wow! Premye bagay, tout moun, m panse gen plis moun Senegal ki pale franse ke angle. Sa bon, paske m panse si w t al lekòl Ayiti, plis nan nou, nou pale franse. Se pa vre? So, lè m ale la, mari m lan pa pale franse, but m te ka pale avèk tout moun, m ka konprann tout moun. M jis santi, like, ou konnen, gen de fwa lè w Amerika, e kòmsi ou santi ou pa belong. Ede m tradui sa, silvouplè. M te toujou santi mwen pa sipoze la. M pa konn kijan w eksplike l, menm si mwen antre nan yon restoran, ki yon bèl restoran, m santi m jennen. M pa konnen ki bò feeling sa soti, but gen de feeling ki obvious, ou konnen ou santi l, gen de feeling e lè w soti nan sitiyasyon an, ou vin wè ke ou te konn santi w konsa. M santi kwè m toujou ap ranje kò m pou m pa disturb on moun. Lè m antre nan yon restoran, m santi m pa sipoze la. Jan, lè m antre nan yon store, m wè moun ap swiv mwen. Ah, sa s on mizè. Senegal, e kòmsi pa gon moun ou sanble avè yo, nou sanble ansanm. Nou tout sanble ansanm. So, mache nan lari an jan w vle. And ou ka konprann lang lan, ou ka fè biznis, ou ka jwenn travay. Sa s on bon peyi. Mwen pa pale franse, but mwen konprann franse. And m ka degaje m. So, m te ka, like, nou te la prèske 3 semèn nou fè Senegal. Yeah, nou manje bon manje. Like, nou pale avèk moun lokal yo. Ah, m santi m byen la. Dezyèm kote ke mwen panse ki se yon bon kote pou moun ayisyen, peyi an rele Ghana. Ah, m gon pil zanmi ki soti Ghana. Lè m t al nan university, m te meet anpil moun ki soti Ghana. Manje an bon, vibe lan bon, weather an bon. Just bon vibes. M ap mache nan lari an. Mwen renmen ke lè m ap mache nan yon lari, like, pa egzanp, lè m t al nan university Amerika, m al nan university, plis moun nan university an, se moun blan. E gen de fwa m nan klas 250 moun, pa gen yon lòt moun nwa, yon lòt moun ayisyen, yon lòt moun ki sanble avè m ki chita la. So, m santi kwè fò m fè pi gwo mak, fò m, like, prove myself, fò m fè efò pou m moutre ke, like, mwen sipoze la. And lè m antre nan yon chanm, tout moun gentan wè w, paske ou pa sanble avèk tout lòt moun ki la. M pa renmen sitiyasyon konsa non, paske kòmsi twòp atansyon. Mwen pa renmen atansyon, m pa renmen moun ap gade mwen. Like, m jis bezwen mache and e kòmsi mwen nòmal. On camouflage avèk tout lòt bagay. So, Ghana, n ap mache nan lari an, like, moun di, alo, oh, sa se yon gwo bagay pou vwayaje yon kote ke moun wè w kòm yon moun, e pa kwè ou envizib. Amerika, ou ka antre nan, ou kanpe nan yon elevator, moun antre nan elevator, yo pa janm, e kòmsi w pa la. So, m panse sa vin ba nou yon depresyon tou, paske e kòmsi nou vin santi nou pa gen valè, kòmsi nou envizib. M pa panse gon moun nan mond lan ki nou, feeling sa pa bon menm. So, lè w Ghana, e kòmsi, like, ou pa, ou just blend in. Ou vle achte yon ti kokoye, yon ti bannann peze, whatever. Good vibes. And then twazyèm peyi an se Rwanda. Wow. La moun ayisyen ka jwenn travay tou. Yo di Rwanda se kwè Singapore de Afrik. Ay, mwen renmen sa. So, sa vle di ke li tèlman modern. M panse gen de fwa, Amerik, lè yo pale de Ayiti, lè yo pale de Afrik, yo fè kòmsi nou rete, yo konn mande kesyon ki dwòl. Èske gen Wi-Fi? Ou ki bò nou dòmi? Kwè se yon moun primitive nou ye. And yo fè menm bagay sa de Afrik. Bon, m ka di w, gen anpil moun ameriken, like, yo t ap santi yo pa konfòtab Afrik. Tèlman moun yo gen respè, tèlman moun yo, like, janti. Like, anvan m kòmanse videyo sa, m te di m t ap fè yon call, yon reyinyon avèk yon moun ki rete Ayiti, ki se yon director de yon lekòl. M jis santi kè m, like, pou pale avèk yon moun ke yon moun respekte w. Oh, eskize m wi, ok, èske li ok pou m ka di sa? Ok, men sa mwen panse, nou, like, yon dialogue ke gen respè ladan. Pa gen moun k ap fè kòmsi, oh, yo pi wo paske lòt moun lan. E konsa Amerika ye. So, si w t ap consider vwayaje, and maybe ou Amerika, oubyen ou Ayiti, and ou, w ap di tèt ou, like, wow, m ta renmen explore option mwen. Gen de fwa nou gen yon lide kisa yon peyi ye, but e pa nou menm ki fè research, e pa nou menm ki wè avèk je nou, yon lòt moun k ap di nou. So nou gen yon vizyon nan tèt nou de kisa yon bagay ye, san nou pa experience bagay sa pou kont nou. So m ta renmen envite tout moun ayisyen, di nou ke mond lan se pou ou. Tèlman gen peyi Afrik, and then tout peyi gen culture pa yo, tout peyi gen manje pa yo. Like, e pa kwè, ou pa ka di, like, Azi. Azi se yon pwoblèm. Gen Vietnam, gen Cambodia, gen Laos, gen Thailand, gen Indonesia. So, and pa gen youn ki menm jan avèk Afrik. So, ou ka fè yon ti research. Kounye a gen ChatGPT. And yon lòt bagay m ta renmen di tou, ou pa bezwen batay pou yon viza. Mwen wè sa se yon pwoblèm Amerik. E kòmsi yo fè paspò avèk viza, like scarce. M pa konn kijan di sa an Amerik. But gon bagay yo fè nan marketing, si w pa ka jwenn yon bagay, ou vin panse ke bagay lan gen plis valè ke li genyen. Yo fè sa avèk Rolex, yo fè sa avèk anpil brand Amerika. Si pa gen anpil ladan, e kòmsi, ok, kounye a ou vle l, ou vle l, ou vle l, w ap kouri dèyè l. But m ta renmen di w li vid. Ou pa bezwen kouri dèyè l. M konn anpil moun ayisyen, m panse, especially si nou vle retire, Please, di lòt moun ayisyen experience ou de Amerika. Di yo verite pou yo pa bezwen soufri jan w te soufri an. And then ou menm tou ou ka gade ki opsyon w gen nan mond lan. Gen 195, 195, m toujou di 185. Silvouplè, ede m. 195, èske 195? Nimewo yo, depi nimewo vin 3 digit, li yon ti jan difisil pou mwen pou m di an kreyòl. 195 peyi nan mond lan. Nou gen, si w gen yon paspò ameriken, I mean, come on. Ou ka vwayaje nan tout. Si w gen yon paspò ameriken, ou ka ayisyen, ou ka vwayaje nan mwatye. So, mond lan se pou nou. M pa vle nou santi ke nou kole. Ou ka fè nenpòt bagay ou vle avèk vi sa, especially paske vi an limited. Nou pa la pou tout tan. So, li yon pwoblèm si w rete kote w ye an, e nou pa vle la, paske l ap vin fè w malad. M konnen li scary. Kijan w di scary? Lè w ap fè yon nouvo chwa. But nouvo chwa sa ka chanje vi w avèk vi anpil lòt jenerasyon. Se pa vre? Leko! Di bye bye tout moun. Oh!